ban m ni desi a. Se sa k fè m di, m pa bezwen pyès moun di mwen se modèl, ou wè m ap depale. Mwen se modèl, mwen se di. Dayè menm tèt mwen m pa modèl. Men wè la, lè moun ap taye banda sa yo, mwen menm piga yo site non m, piga yo site non m, sa m pap pran. Pwovèb la di, yon sèl dwèt pa manje kalalou, je pran kou, nen kouri dlo, si w konnen w pa pwason, sa w pè di nan nas. Ay, si w konnen w se timoun, pa rantre nan jandam, paske timoun pa rantre nan jandam. Hello, hello, sa k ap fèt, sa k ap fèt, nou konn sa ye deja, sa se Sport Radio Gran Tyson, de m di yon gran Tyson, yon gran Tyson pou tout yon nasyon. So m toujou kontan, se toujou yon fyète pou m rantre lakay nou, guys. Fanatik mwen yo, fanatik malad mwen yo, fanatik fidèl mwen yo, jis pou m pote yon nouvo prank pou nou. Lakou a gen granmoun ladan l. Dorothée ou rantre ou fè dezòd, ebyen m pral fè w peye derespektan w te fè avè m nan. So, m panse nou tout gentan gen yon ide de aktris ke m pral frape a. Li pa lòt ke aktris Dorothée. Sa w fè a m pral fè w peye l. Derespektan w fè a m pral fè w peye l. Ok guys. So guys, m ap nan blòk Dorothée. Pandan m ap nan blòk Dorothée a, m ap tou pwofite pou m frape l. Ay, tel focus. Nou pral jwenn bagay guys. Pa bliye m renmen nou anpil. Like, abone, pataje videyo a pou plis moun kapab wè l. Paske m konnen mwen menm Tyson, mwen se anti stress nou. Ay! Etid diven k ap bwè, ok. Etid diven. Bon, di m. Li te mete bagay la andedan. Ban m al tcheke. Mwen panse vòlò vòlò deyò a. Non. Dat mwen soti sa w pa janm vini an. Nan jwèt wi yo ye konsa piti. Enben e la jwe timoun yo ye fòk yo jwe. Pandan se tan li di m, li di m chajè a la an verite m pa fouti wè kote l mete l. Enben degaje kòz ou avè l. Bon sa son pwoblèm li ye franchman. M pa wè kote l di m chajè a ye vre non. Sa l genyen menm? Bon Besina anba ki toujou. Sa w konnen k rive la, chak li, li te mèt te full chaj. Se fòk e chajè a ladan l. Apre sa li pap, l ap limen apre sa l etèn pou kont li. Mwen pwoblèm ki genyen m pa twò fò. Ou pa twò fò epi w te di m w ap vini w ap vini. Non, m te nan wout. M mande sa w ap fè a, ou di m pa p fè anyen. M di ban m tou pase m a gad sa m ka fè pou ou. Men omwen fò ta jwenn kab la, chajè a la pou m ta wè sa m te ka fè. Kot chajè a? Ebyen chajè a m sot mande bran li di m li andedan men m menm pa wè l non. E jwe l ap jwe anba l pa vle monte non. Ay, apre sa sa k fèt sa regle menm. Sa w gen lakay ou a la menm? Pa janm gen anyen. Sèlman diven. Ou pa di m, ou pa ka di m pa gen anyen. Non, pa fè m sa baz. Bon jan nou dèyè yon silans. Enben chita non baz. Non baz, je se je. Men sa k nève m nan. Yè swa m fè nwit lan nan chaj wi. Maten an la ti nèg la pran chajè a l al kote Besina, kounye a m tande l di m li anndan. Ay! Ooh! Tèt chaje. Fò m jwenn chajè a menn. Men bay vag menn. W ap pede tiye tèt san chajè. Hein? Men bay vag. Ebyen bon, ou pa branche bagay la pou mwen ankò baz? Ah, m pa ka pran. M pa mache avèk bagay m ta pran. Mwen m panse se sou li, e sou microwave la, m di microwave. Petèt m konn fè kaka. M panse se Windows la ki t ap bay pwoblèm. Men se ouvè w di l pa ka ouvè, m pa ka pran anyen. Si se Windows la, m te ka Li ouvri chak li konekte. Men m pa ka pran anyen pou la, m pa ka voye. E an desanm menm, ban m di w, tout moun ap fè efò. Ou konnen m renmen bwè. Biden m ap tann, eeh. Ti boubout chak samdi. M sonje tata Kenny wi. Yo konn jan di, ay Biden m ap tann, eeh, eeh. Ah bon se hit moman. Tout moun ap lage de yo menm. Finalman sa w ap fè ou menm? M ap tann, m ap tann Biden. M ap tann dinero. Konbyen tan ou gentan gen? Oh, anpil tan wi baz. pye wi m la. Ay, do. Hein? Tout bagay pou m pale baz. E m ka di sensèman se yon moun ke m swiv tanperaman w. E bon, m pa ka mayi do a 100 pou 100. Men m ka plede. Sigarèt la. Ebyen, fini dragon kounya. Woy, si te pat janti, si pat gen kouran, pwoblèm kouran la, ou ap di m ki tap fèt la wi. Fè ti dakò. Se malere li bay granmoun nan pou jodi a. Wi, banm di w. E jan m di w la, ou se yon moun kòmsi m ka plede pou ou nan yon sans. Men nan lòt bò, m pa ka fin twò plede pou ou paske m pa vrèman konn kiyès ou ye vrèman vre. E m se yon nèg ki pa renmen antre nan afè moun paske m pa gen chans. Lè w di byen, alèz. Dèfwa ou konn tande yon bagay de yon moun, ou menm ankò k ap chache yon mwayen pou w fè moun nan wè yon limyè, enben limyè sa vin tounen yon tenèb nan bouda lòt moun nan. Se kilè? Maten an. Menm konsa m kòmsi mwen abitye pale avè l, konnen fanatik zanmi. Epi li voye yon mesaj ban mwen, li di, oh! Dorothy m konnen an wi. Kòman? M di, ah manti. M pa kwè Dorothy tip de moun sa ke l di w ye a. Kòman? Pa mete m rantre nan afè moun non. Ki tip de moun li ye? Pa mete m nan zen non baz. Si w konnen bouch ou pa yon bouch ki alèlè, si w konnen bouch ou pa rive dwalte, pou l kite dwalte, pou l rive sou fwontyè a baz. A monchè, si w di m yon bagay, di m yon bagay pa, pa, Non, fò m di w li, men fò m asire ke èske bouch ou sa. Sa moun nan di w. E, premyèman, m gon bagay, ou wè nenpòt sa yon moun, depi se rezo sosyo, se fanatik, se si, se, pa gen anyen yo pral di ki pral deranje m. Pa gen anyen yo pral di ki pral deranje m, paske nou, gen yon pakèt moun se sa yo la, sa k ap di byen, sa k ap di mal. E sesi, gen de moun ki tèlman di yon bagay de ou, se kòmsi l ap dòmi leve ansanm avèk ou, pandansetan, moun nan pa menm konn egzistans ou, ou menm an swa tou ou pa konn egzistans li. Si w ap di m yon bagay, make sure w di m li. Non tande byen, e pa di m p ap di w li m ap pwomèt, men m pa vle w al mete m nan zen. Kòman pou m mete w nan zen an? M pa vle pou w al di m di sa m pa di. Pandansetan se tande ke m tande. Men m pa vle kite w nan fènwa, m vle kòmsi ta ba w yon ti limyè, ba w yon ti priz. Men ti priz la, m pa vle pou ti priz la rive twò lwen. Yo vin mande konte. Ah monchè, sa w ap di a la vrèman pa gen sans. Ou gen yon bagay w ap di m, w ap senpleman di Adoro, men tèl bagay, men tèl bagay. Poze w non baz, paske m ka ap di w sa w di e manti. Ban m ba w tande. Mesaj dam nan voye ban mwen. Men kisa l di w de mwen? Met kyèt. Pito se ou k tande l olye se mwen k di w li. Si se mwen k di w li, ou ka di a e manti, pawòl m ap fè, men si m ba w tande l. Non, de kisa? Ok, de kisa ojis? Ebyen m ba w tande l baz. W ap di de kisa, de kisa ojis. M nan ojis avè w, m ap ba w tande l menn. Kot fanatik lan? Ayayay. M sezi wi menn. M di oh! La mwen menm ou fè m enkyè. Ki tip de moun sa? Tann. Bon fanatik, kòman w ye? M se yon fanatik tip FF. Tande byen. Yon fanatik wouj. Monchè w Men kenbe w tande. Medam sa yo fè m sèl wont. Depi m te wè 2 moun sa te nan besti besti paske m konnen ayisyen pa janm nan besti besti vre. M te gentan santi 2 medam sa yo gen yo nan pakèt bagay dwòl. M chita nan studio a m si tèlman wont menm bouch mwen m pa ka ouvè. Paske m tande kòman Mamina ansanm avè Dorothy kòman Mamina fè konnen ke jan yo medam sa yo nèg li pran lèl fin pranl li bay Dorothy yo nan menm dyaspora medam sa yo tande yo nan menm jete pitit. Ou tande? Tande wi. Mwen janm panse si ti FF la te gen 2 medam sa yo ladann ke se te 2 pwazon konsa non. Tèlman m. Wap fin tande tout. Non banm tande oh banm tande monchè. Konsa non. Mwen m plede wi. Tèlman m wont jodi a. Lal nan studio. Banm tande bagay la non baz. Depi m te wè se tout jounen besti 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 m te gentan santi se te 2 medam ki pat bon yo te se te 2 moun ki te ka kraze moun poutèt 2 medam sa yo m sezi tande kòman lè ke youn vin avèk yon gason lòt la pran nèg la yap fè yo jete pitit yo ansanm yap pale medikaman ansanm yap fè kaka nan sendomeng. Ti John koupe sa. Yo di konsa Mamina. Ake besti w. Talè, non, non, non. Tande, besti w, wè m kanpe, wè m menm vle sa. Besti, bon, ou te ka di mwen k ap di, sa se tande. Tande ak wè. Se kounya m wè kòman Ayisyen pa dakò de moun zanmi. Kòman sa? Non se kounya. Ok. Li di konsa, li di sa, m pa t panse sa. Pou mwen, jan medam sa yo bay kou yo nan tout voksaj sa yo. Nou nan tout, kisa w di ou menm? Oh! Non, on moun di w on bagay konsa? M di, non, li di. W ap viv ansanm avèk nou? Non. Ki pawòl ou di? Li di se paske l konnen m nan sen nou ki fè l oblije voye l ban m tande. Mwen m tèlman sezi. Kisa w di? M pa di, oh. Moun pa konn moun vrèman vre. M pa di anyen non, m di, oh! Non, mwen menm avèk Bès, li pran nèg lòt. Moun sa frekan anpil. Wè l frekan anpil. Se pa li k frekan non. Non li frekan, pa fè sa. Pa fè sa Tayson, woy Tayson pa fè sa. Pa diskite pou moun nan. Jan w pa t ka kanpe pou te diskite pou mwen menm avèk Bès la, pa diskite pou moun nan. Tande, Ok? Tande, pa konsa de diskite, tande sa m di w byen. L al nan studio, l al fè cheve l, li tande kòman y ap lapide nou anndan. Li di l pa kwè nou anni desi. Li oblije voye mesaj ban nou pou di. Kòman nou anni desi a? Mwen se sa k fè m di, m pa bezwen pyès moun di mwen se mwen se modèl, ou wè m ap depale. Mwen se modèl, mwen se di. Dayè menm tèt mwen m pa modèl. Men wè la, lè moun ap taye banda sa yo, mwen menm piga yo site non m, piga yo site non m, sa m p ap pran l. Yo fè l vre. M p ap pran l, pa fè m sa. M rayi, ou wè mwen menm. Si w pa fè yon bagay, m sa w oblije fè tout diskisyon sa yo. Mwen se sèl moun. Ou wè depi m pa fè yon bagay, yon moun di m fè l, ou ekla, ou fè m prèske fou, ou prèske fè m mouri baz. Ou pa ka mouri. Ou prèske fè m mouri. Ou pa ka mouri baz. Oh, ou sa pèp sal, nou de jèn fi nou ye wi k ap fè efò. M pa janm nan tenten, Mamina pa janm nan tenten non baz. Oh, sa k pou di. Sa k pou di, se mwen k pou di w, e men m di w li. Lafimen pa janm soti san dife non. Oh. Paske sa vle di w kwè nan sa yo di w la? M pa di m kwè men depi w wè de fanm twò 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 kole se te besti besti ti foto. Non se kounya m wè. Non sa fè m di prefere mwen vin mande w paske m pa ka plede pou nou paske vrèman vre m wè nou m pa ka m pa ka twò twò plede pou nou. Mwen menm avèk Paske sa ka rive vrèman vre nou tout chak chawony nou epi nou menm non nou jèn an besti. Non cheri. Mwen menm ansanm avèk Bès, jan lòt moun pran besti besti yo a, se pa konsa mwen menm avèk Bès. Bès, mwen menm ansanm avèk Bès, nou jis youn sipòte lòt nan fason pa yo. Paske mwen menm, m se yon moun ki pa gen yon moun nan vi m, Bès pa gen yon moun nan vi l aktyèlman. Ebyen nou fè l ansanm. Ok. Jan w di a, nou gen, nou fè l ansanm. Kòm li pa gen moun, nou pa gen moun, nou tou de nou vin fè yon sèl. M pa konprann sa w di a. M pa Ah se la. Oh! Ou wè, ou wè, entisyon m gentan di. Moun sa a, se nan tripotay. Ban m tande mesaj ou. Ok, ban m tande mesaj ou voye bay moun sa. Si pa egzanp, si pa egzanp, moun nan voye mesaj ba ou, se sur ke ou di l yon bagay, ban m tande pa w la. Ban m tande pa w la, Tayson. Ban m tande pa w la. Pa fè m sa. Tankou nou menm. Pa fè m sa. Nou pa janm aksepte de moun zanmi. Kòman mwen ki pa aksepte a? E pa de moun k ap pou yo kraze relasyon mwen avèk Bès la. Antouka nou fenk kare la wi. Ou wè si te pou rezo sosyal nou prefere detache nou sou rezo a. Se Mamina kapab di w, bon mwen m pa konnen, e Mamina konnen a kiyès li t al pale w mal. Mamina, pa mete tifi a nan voksal ou baz. Ebyen kòman. Pa mete tifi a nan voksal ou. Lè w nan kwafè baz. 3 medam kwafè an reyini ansanm pou y ap pale de jèn fanm nan Sendomeng la, e sitou nan moman an la gen anpil k ap eseye fè efò, men lòt yo menm nan, sitou nan moman tande kòman bagay sa ye. Mwen menm avèk Bès se 2 moun nan Sendomeng k ap fè efò. Depi m vin nan Sendomeng cheri m pa janm nan fè kaka, m pa janm nan meli melo moun. Rayi chyen an di l dan l blan. Mamina m konn Mamina byen. Mamina pa janm konn nan voksal. Depi lè fin zanmi avè w la, depi lè fin zanmi avè w la, Mamina chanje. E sa k pou di, e je w deja yon je kale deja, sa k pou di se pa pou chanje Mamina. Sinon Mamina ka site lòt kote baz, m pa di Mamina ti bouche pa pale non, sa ka rive bouche pale, men ou menm ou konplis nan sa. Ban m di w yon ti bagay, se nòmal. Wè nan nenpòt salte yon moun vle mete m, l ap toujou bezwen mete bès tou. Nan nenpòt nan nenpòt salte tou on moun ta renmen mete y ap toujou mete. M t ap rele w depi talè a m pa t jwenn ou pou bagay chaj la. Ok. Mwen pase. M pa vin plede bay. Non. Talè ou mèt fin depoze bagay yo sista apre sa fè w antre nan chanm nan pou m jere pou m jere sa m ap jere. E pa jere. Non m ap jere non. Li menm tou si bèl ta tande sa l di a. Non pa fè sa pa fè sa. Sista ou mèt antre. Ou mèt li mèt antre. Ou wè sa m ap jere avèk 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 antouraj mwen pa mete fanmi m ladan. Non sa ka rive li la tou li ka. Wouch pitit pa met fanmi m ladan silvouplè. Talè wa di fanmi m nan malpwòpte tou. Ou zenyèz twòp baz sa fè m pa ka plede pou ou. Wi m zenyèz. Pa ka plede pou ou non ou zenyèz menm. Ebyen se nòmal. Mwen menm se sèl moun ou wè depi m pa fè yon tenten, yo site non m ap rache, m ap brize, m ap fè tout bagay. Kot kisa gentan di w la ou gentan pouse zèl w ap fwote konsa menn. Wè si w gon bagay pèsonèl ou vle pale avè m, pale l pa mete Mamina nan malpwòpte nou ok. Ki bagay pèsonèl m ka gen ansanm avè w? Pa mete Mamina nan bagay nou. Ki bagay pèsonèl m ka gen ansanm avè w? Kyèt. Ou ayisyen yo toujou di sa menn. M jis tande yon bagay. Ou tande? M ap mete w nan yon chemen. E pou mwen menm m pa janm tande anyen. E mwen te pale avèk moun yo. Moun toujou ap di. Moun toujou ap di. Mwen menm pa janm tande moun di de mwen. M te nan voksal, lè n ap fè voksal nou, m te konnen, m te konnen. M te kaka. Lè l t ap fè voksal nou, oh. Non, fòk ou gen kran. Kòman m gen kran? Ba fè blo baz. Pou mwen, so sa vle di mwen m di w sa. Se nan chemen m vle mete w baz. Nan ki chemen? Vi prive w pa enterese m. Voksal ou pa enterese m. Ebyen ok. Jete pitit gen nèg ansanm fè afè nou ansanm. E sitou, depi lè w te fin fè bagay videyo prank sa m tande Obesi a Abesi. Mwen m te pè nou mwen menm. E sa fè m pa ka plede pou nou. Mami an ka plede pou li men ou menm pa ka plede pou ou paske figi w tou di l yon sans. Ekskize sa m pral di a. W a fè l vre. Oh figi m di la fèl ma fèl vre. Of course. Oh ebyen se paske vizaj mwen di a fèl vre ki fè depi yon moun wèm yo toujou wèm lesbienne yo toujou wèm bouzen yo toujou wèm ceci yo toujou ça me dérange pas ok sèl sam konnen lè nap fè salte nou ou konn yon sèl bagay mwen santi m fè ki toujou fyè mwen fyè de tèt mwen se lòske lè moun ap site nonm nan tenten yo epi sa w tande a. Li fè m fè plis efò. Li fè m fè plis efò. Ki efò? Efò pou kontinye ap fè tenten? Si w, ok, lafimen pa soti 100 dife. Selon ou menm, si w te mache dwat, selon règ, Ou poko janm pase yon bagay epi yon moun ap di, monchè pa fè m sa. M pa vin nan zen avè w la non. Pa fè m sa tande. E pa nan zen m vin avè w la non, baz. Pa fè m sa tande baz. Sa poko janm rive, si w te mache dwat, Nan règleman, èske w panse jounen jodi a moun t ap jwenn bagay pou y ap di de ou? Sa poko janm rive ou menm pou poko janm fè yon bagay yo site non ladan l? Men lafimen pa soti 100 dife. Oh ok tout sa. Pa gen dwèt nan figi m. Ti dwèt sa k ap tik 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 la tranpe ti dwèt ou a. Ok pou respè m gen pou ou ok. Tout sa yo di de ou yo. Kisa w di de mwen? Sa w konn de mwen? Mwen menm gen de bagay yo di de, gen de bagay mwen menm moun di m de ou, mwen kanmenm diskite. Mwen m pa ka diskite pou ou non. Ou pa ka, mwen menm tou, e pa paske pou tèt ou menm ki fè m diskite non, se paske ou nan antouraj mwen. Men mwen m se gason m ye. Kit ou te fè l, kit ou pa t fè l, se nòmal pou m diskite. Sa ka rive yo di m se bouzen gason, sa ka rive yo di m nou fè krèy. Se la grande mode pa rapò avèk ou menm baz. Èske yo pa di w masisi? Fout fout! Eh fout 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 kisa? Gade m byen pou wè non. Gade byen kisa? Konnen gwo tankou m pyès byen kanpe gade m byen pou wè non. Ou pa wè m pa sèvi sa yo. Talè ou map gen son zen la cheri map gen son zen map vin jwenn ou eh wap vin wap vin fè kisa pa fè m sa monchè. M pè pou ou wi. Ou pè pou mwen ou pa bezwen pè pou mwen ou wè bès mwen di moun nan si te bès li di ki di l. Di l savonnen bouch li, rinse bouch li, piga l janm pèmèt pou l site non bès nan salte. Rele Mamina baz. Rele Mamina pou di sa, pa mwen menm pou di sa. Pa mwen nan sa w ap vin di m nan la. Se Je connais Mamina. Je connais, se je. Je connais my best. Se je ki a konnen men se pa ou menm. Ok, se mwa. Se pa mwa, se pa mwa, se ane. Se pa mwa. Tande lè w fè m di pil vye fransè mawon la cheri. Paske wè kote m nève a la, m santi menm espanyòl, fransè, anglè sèlman ki pou ta nan bouch mwen la. Ou zenyèz wi baz, tankou moun kap kite kap vann anba Wi cheri se moun ki sa. Se moun latibonit, moun latibonit pa janm nan kaka avèk moun. M pa bouje dwèt nan figi w. M ap pale se nòmal pou m bouje, m pa jis pati. Ou tankou moun ki te machann kwa bosal, machann dwa te. Wi, depi w wè nou pa ka fè yon moun nenpòt bagay, nou pa ka pase salte nan vizaj li, nou toujou wè l Kòman mwen menm nan baz, sa m konn de ou baz, ou gen pa tande mesaj la, voye voye mesaj la ban mwen, ou pa tande, men ou gen pa tande l menm. Moun ou ale nou vouzan avèk mesaj ou a. Ou rive lwen baz. M rive lwen kisa? Lè w rive lwen. Non, lè w rive lwen baz. Lè w rive lwen baz. Ni ou menm, ni moun ou a, vouzan pou nou. Se pa respè m gen pou fanm baz. Respè pou mwen. M pa fanm ou baz. M pa fanm ou, ou pa bezwen gen respè pou mwen. M pa fanm ou. M pa fanm ou. Kòman fanm frekant mesye. Yo vin di fanm nan men sa tande de li. Si l ap mache sou 13 pou l pa pou l pa pile 14 wi. Epi l ap vin ranje sou. Sa w ap di a pa ka ebranle m. Sa w ap di a pa ka ebranle m, li pa ka fè m ni cho ni frèt. Sof ke l ap fè m gen plis fòs. Fòs. Wi. Figo make la fè l vre menn. La fè l vre? Nan kisa m ap fè l vre a? Ou pa bezwen fè m konfyans non sa m ye? Lajan m ye? M pa lajan, m pa sesi, m pa sela ba epi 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 w ap vin di bagay. Besi sa m ye gentan wè sa. E pou ke besi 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 nan bouda. Nou gen wi men nou gen pwoblèm paske nou m gen m gen m gen bès la nou gen pwoblèm. Se mo bès la ki bay pwoblèm. Se mo bès la ki bay pwoblèm. Antouka, kounya la, kòman moun pral konn tande yon bagay de ou pou yo pou yo rakonte ou? Yo pa bezwen di m anyen. Pa di m anyen. Se de moun ki fè tripotay. Yon moun pa fè tripotay. Yon sèl moun pa fè tripotay. E de moun ki fè tripotay. E de moun ki fè tripotay. M pran vag baz. Ou wè, ou wè m deplore, ou wè w ap chache m kont wi baz, ou wè w ap chache m kont wi. Kòman m chache w kont nan? W ap chache m kont wi. Men kisa m chache w kont nan men? W ap chache m kont la wi. W ap chache m kont wi. Anyen konsa te ye baz. Chache m kont. Bagay sa yo timoun sa yo toujou renmen bwè yo m pa konn poukisa. Ban m di w. W ap chache m kont ou. An verite, e kont w ap chache m kont la. Tande, men mari li ka voye transfè pou yo. Si ki pwovizyon sa sot fè a la. Mari Besti wi ki voye l pou li. Mari Besti, fout la li bay mwen tripotay. Gad sonje pou w fèzè konsa. On prank wi baz. Kòman on prank la? Pa fè m sa monchè. On prank, on prank dodo. Kòman on prank lan? On prank. Kounye a nou pa gad kesyon prank sa yo, nou tou ap derespekte vizaj moun. Sa w fè m? Sa w fè m? Kisa m fè w? Kisa m fè w? Kisa m fè w? Avan yè, ou bliye sa w te fè m avan yè? Avan yè baz, si m sonje ki pa t dwat. Ki pa dwat nan relasyon m baz, ou tap gate relasyon m wi. Aprè 4 mwa vin di m oh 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 oh. On prank kot kamera, on prank kot kamera. Se on prank, on prank. Ok la. Kot kamera. M pa frape w. Manti. Manti wap vin di prank. M pa frape w. Manti wap vin di m prank. Savon. Savon la. Bing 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 bing. Sa m byen di. So, m pa rale, m pa manyen m, pa fè m sa. Sa lòm fè lòm. Jezi ri sa. Pwason pa rantre nan nas. Ou konprann? Timoun pa rantre nan jandam. Li di m ap frape w. Aprè, si m pa t fidèl a madanm mwen baz. Wa imajine, ou vin kote m, ou renmen m, ou dis, ou dat pandansetan, prank ou t ap prank mwen. Enben se nòmal, bon gen madanm m ka teste w konsa. So guys, Nou pa ta imajine se mwen menm ansanm avèk metrès ki mete ansanm pou nou frape l. Madam, non non madam. Tayson pou sa Dorothy te fè w avan yè a, bon wè ide prank lan se li k ban mwen l. Oh non la madam, oh pou jan m renmen w, Meme pou jan se moun pa m ou ye, pou sa w remèt mwen. Meme cheri anpil respè. Men mesaj la. Li voye l ban mwen audio a, li k voye l. Epi m di m di bebe m nan gwo bout vouzan sa yo, m pat konn si te yo menm nan bebe m. So guys, so map fè n konnen se aktè pa nou an. Antouka Meme, m fè sa w te voye m fè a de swa loure, Dorothy son moun ki gen anpil, kòman w di sa, sajès lakay li. Mwen menm, mwen m te kite sajès la dèyè wi mwen. Ou pa reyaji dwòl. Ou te ka tire kò sou mwen paske m montre m twòp vi prive. Non, m pa tap tire. So pa bliye e pase sou chanèl Dorothy a. Ou pa tap di fanatik yo non? Dorothy Officiel. Men ou konn anbese w. Oh wi, oh bès pa nan bagay sa yo. Ap vin di m bès ki di. Lè w zanmi avèk yon moun fòk ou konn kisa l ka fè ni dèyè do w ni sa l ka fè devan tou. Wi cheve a twò long timoun. Miladrès, sak koz pase pou mamina t nan tèt ou la? Sa pa regade w se zanmi m li ye. Se wè m wè depi yon moun zanmi yon moun, moun ou pa ka met avè l ou pa ka sesi. Ankò yon fwa mes amours m te kontan ansanm avèk nou pou m te pote prank sa pou nou byen ke se pa yon prank ki te fasil men piske Meme te mande m pou m fè l sou Dorothy m degaje m M fè l tande, dlo swa loure Meme, m soti sen e sof, anyen mal pa rive m. So, ou menm ki te renmen videyo sa, like, abòne, pataje l pou plis moun kapab gen chans wè l. Epi pa bliye, al sou paj Doro a, al ba l love la. Epi ou menm di m kiyès lòt moun ou ta renmen mwen prank pou ou. Byen ke, pa gen kèk ankò non, se sa. Oh mes amours si nou te renmen ti tèt prank lan pa bliye bal yon like patajel pou plis moun ka wèl nou konnen game nan se konsal ye frapem map frapew back m paka fache twòp depi gen depim gentan konn se yon prank li ye mwen wè kamera mwen sipoze Pa mwen menm. Non fòk mwen. Malgre m di se Bon se nan vi a nou ye, nan vi a nou ye. Non, m pa dakò moun prank moun mwen menm. M ka prank moun. Ebyen ok. Piga moun prank mwen. M sezi wi paske. Ou sezi? Pou sa sezi a? Oh, m panse sista m nan kont avè w. Kounye a ou gentan al pran baton anndan la pou vin tape m. Ou tande? Ou gen moun deyò wi. Pou se sa ki fè tape konsa. Antouka guys, ba yo gaz. Guys, bizou si nou te renmen. Pataje, pataje, pataje epi.